Sèlman nou selibatè. Ou selibatè, ou deja selibatè. Ap eseye fè l'amour ansanm ou quoi? Mais tu l'aimes, hein? Pa antanke fanm. Sa vle di li pa rive sou ou antanke fanm? Ou janm bò kote li fè kè, gadon fanm. Lè l bò kote m, li di kè, gadon bèl aktris k ap gaspiye. Paske sosyete nou an vle gaspiye aktris. Se sa m vle di. M pa vle di ke Widiana gen yon bèl fi ke m pa wè gen madanm li. Mais on ne sait jamais. Exactement. Ça peut arriver. Ne dis pas Dieu, je ne sais pas pour l'avenir. Et si ça arrive? Merci DG. Si w t ap gon swè pou Widiana pou mwen, sa ke l t ap ye? Siksè, epi kontinye a travay, donk. Dakò. Merci DG, se te yon plezi pou m te genyen w sou plato Western Show e m ba w yon prezantasyon paske gen plis bagay pou pale toujou. Exactement. Thank you. Rapidman, nou pral antre nan restoran Widiana Bourdeau a la. Nou pral pale avèk business partner an. Genlè m mal pase, m mal pati. M mal pati? Ou mèt ale, ou pa mal pati. M mal pati. Y ap ba w fon ti pase kanmenm. Bonsoir tout moun, nou nan inogirasyon dezyèm biznis lan ki se ki sitiye nan Las Americas, Calle Carlos T. Rocus. Oh, rele l deyò a pou mwen tanpri, silteplè. Oh, men l la, men l la, men l la, men l la. L. L. Se la dam, se te di. Kot kab la? Fabi? Fablux. Oh, Fabilux? Kab la, wi. Ok. Bonsoir, Jean-Marie, vous allez bien? M pa pale fransè non. Ou anfòm? Wi, m anfòm, mèsi. E ou cheri? Mwen anfòm, mèsi. Ok, mèsi. Ou trè bèl. Oh, mèsi, ou bèl tou cheri. My PDG, my PDG for life. Awo timid. Ah, ah bon, m wè sa. Kot kab la? Wi, m jwenn li, wi. DJ, bay moun yo son la. Daddy Mix li ye tonton. Kot kab, prete m yon kab non menn pou m chaje. Gade yon moun ti fè rapid. Mèsi tout moun. Se te inogirasyon Widiana Beauty Salon and Store e Fabulous Salon Hair et Distribution. Mwen ba ou randevou nan premye studio Widiana a, nan ki adrès? Premye an se Plaza La Fiesta, Marginal Las Americas. E ban m tou di sa nan emisyon an, e pou moun yo evite antre nan biznis Miley lan pou mwen. Le fait que foto m nan biznis Miley lan, m jwenn plizyè kliyan, e aprè yo fin pran sèvis. Bon, li pa etèn. Li bon pou mwen. Men pale. Wi. DG, gon paspò nan machin nan ki pèdi devan biznis lan. Pran l pou mwen silvouplè. M ap tou fè anons lan pase pou moun nan ka jwenn paspò a. Ok, donk, m ap di moun yo pou yo sispann antre nan biznis Miley lan pou mwen. Paske nou wè l pa make Widiana. Pa m nan make Widiana Beauty Salon and Store. E poukisa w kite l use fo toujou piske ou pap travay ansanm avèk li paske use imaj yon moun fòk yo peye w pou sa. Bon, m pa ka tiye l, m pa ka goumen avè l, manadjè m te lite ansanm avèk li deja, li renmen aktris la. Non, mwen menm mwen DG, kisa w ka di nan sa? DG gen pou l regle sa wi. DG gen pou l regle sa wi. Bon, se paske son li vin ap bòykote biznis pa w la, gon jan bòykotaj. Paske ou reprezantan yon studio, ou sou yon lòt studio. Se sèl si ou ta genyen yon enterè nan lòt studio sa. Si toutfwa ou pa ta gen yon enterè, imaj ou, paske imaj ou vle di yon pakèt bagay. Èske w konprann? So, imaj ou pa. sa, paske se sou lòt biznis, ok? Ban nou adrès nouvo biznis sa la. Nouvo biznis sa se Calle Carlos Teocos, Las Américas. Dakò. Mèsi, se te yon plezi. Mèsi. Ok. Mèsi a ou menm ki te kòmanse gade nou depi nan kòmansman jiska kounye a. M ba w randevou pou yon nouvèl aktivite k ap genyen Santo Domingo ankò oubyen pou yon nouvèl, nouvo nimewo emisyon sou platfòm pa w la. Rete konekte ansanm avèk nou. Babay tout moun, a la pwochèn. Oh paspò a, m paspò a. M voye ak oh men paspò a vin jwenn mwen wi. Paspò a vin jwenn mwen m pa wè sa. Sorry, sorry, sorry. Ann ale, banm yon ti kal videyo pou paspò a pou mèt li ka jwenn li, ou konprann? Pou m gade. Ban mwen laj moun nan avan. Oh! Bèna pa bèl gason menm banm pase enfòmasyon an. Bèna pa bèl gason? Ebyen se tan Bèna ka rive devan ou wè son bèl gason. Oh, misye men.